tout moun, sa depan kote w ap tande nou e sa depan kote w ap gade nou. Si l maten pou ou, n ap di w bonjou. Si l apremidi pou ou, n ap di w yon gwo bonswa. Ou deja konnen ke zanmi w, votre animateur préféré w la ki se Lopez Richardson. Ke jounen jodi a nou live sou paj Ann Pale Antre Nou, nou pa live sou paj nou, nou konn live sou paj Lopez la, men nou konn jodi a nou deside fè live la sou paj Ann Pale Antre Nou. Kote n ap sal nou toujou bon kase randevou avè w, nou toujou la, nou toujou la chak dimanch. Chak dimanch nou toujou la ansanm avè w pou nou pataje ide, pou nou pataje ide sa k ap fè o nivo Ayiti, jan bagay yo ap dewoule Ayiti. Nou konnen jan nou wè sijè a, sijè a se yon sèl bagay, èske lajenès dakò Moïse Jean Charles se dènye zèl kat Ayiti a? Paske nou eseye anpil, nou gen anpil moun depi 86, depi 86 n ap eseye moun, depi 86 n ap eseye moun, depi depa Jean Claude Duvalier n ap eseye moun. Enben nou wè jounen jodi a ann pran chans ak Moïse Jean Charles. Pase nou wè nan tout, pami tout lidè k genyen yo, se li k fè diferans lan. Nou pa di pa gen lidè, nou pa di pa gen moun ki renmen Ayiti, nou pa di pa gen moun k ap panse pou Ayiti. Men, nan pami moun ki plis di yo se ki renmen Ayiti, ki di k ap travay pou Ayiti, ki p ap travay pou pòch yo, omwen lajenès, nou wè gen youn nou ka fè konfyans. Èske nou dakò Moïse Jean Charles se dènye grenn zèl kat grenn zèl kat Ayiti a? Gen anpil moun ki pa dakò. Chak moun gen opinyon yo. Gen anpil moun ki pa konprann filozofi Moïse Jean Charles la. Gen anpil moun ki pa dakò ideyoloji l la. Kanmenm. Menm Jezi ki Jezi, lè l te vini sou tè a, gen anpil moun ki pa t apresye l. Gen anpil moun ki pa t konprann diskou l la. Se jou, gade pou w wè, se apre konbyen tan de lanmò, lè yo fin touye Jezi, ou wè se koulye a, nèg yo pran pawòl sa yo, yo fè l tounen, yo rele l levanjil. Depi w fin tande pawòl sa a, depi w fin tande pawòl la, se amèn pou di. Nou pa di Moïse Jean Charles se Jezi Kris. Nou pa fè sa. Nou pa ka fè sa. Pa gon moun ki ka ranplase Jezi Kris sou tè a. Men, m di w sa. Si ke Moïse, nou bay Moïse Jean Charles chans li, li pa fè anyen pou Ayiti, lajenès, nou p ap eseye moun ankò. Lajenès, nou p ap eseye, lajenès, nou p ap eseye moun ankò. Lajenès, nou p ap eseye moun ankò. Nou p ap eseye moun ankò si ke Moïse Jean Charles pa fè anyen pou Ayiti, chans ke nou menm lajenès, nou ba li, n ap ba l chans lan, si l pa fè anyen, nou p ap eseye moun ankò. Nou eseye depi 86, nou sot nan yon peryòd diktati, nou di yo pase nou, nou pase nan yon peryòd demokratik, koulye a nou pa yo pa fè anyen pou Ayiti. Dirijan yo pa fè anyen, pa vre? Yo tout di yo renmen Ayiti. Yo tout di yo fou, yo tout di gen bèl diskou nan eleksyon, yo tout di w y ap men sa y ap vin fè, men sa yo p ap vin fè. Lè yo fin pran pouvwa a, se pa sa yo fè. Men, nou gen yon moun ki fè distenksyon, ki sot pa nan pami tout lidè sa yo. Li fè distenksyon an, li distenge l, li di, a! Nan pami tout moun yo, nan pami tout pa bon yo, omwen gon grenn pa bon nou ka fè konfyans. Menm si lòm, ou pa, gon pawòl ki di, lòm ou pa fè lòm konfyans a 100 pou 100. M dakò. Men, lajenès, ann fè Moïse Jean Charles konfyans a 80 pou 100. Poukisa m di 80 pou 100 an? Paske se lòm. Paske l se lòm. Li gen dwa rive sou pouvwa a, sa nou panse a ki se pa sa. Nou menm lajenès sa nou te panse a ki se pa sa. Pase, lè l rive sou pouvwa a, li gen yon bann, li gen anpil enperyalis ki pral enpeche l avanse. Anpil kolon, anpil nèg ki gen, anpil nèg ki gen mantal yo, chè, yo anchene yo mantal yo kay blan an. Yo se esklav toujou. Pou yon bout viza. Nou gen pou yon bout viza, nèg la pa pè pa kraze peyi a. Li pa pè pa fè kraze Ayiti, vann Ayiti pou yon bout viza l, pou Ameriken pa koupe viza l. Pou li, nan tout peyi di mond, yon lidè politik pa bay viza regle anyen pou yo, men Ayiti, yon lidè politik ki di w renmen peyi w, ou pito kraze peyi a olye ou kite Ameriken koupe yon bout viza w. Viza Ayiti tounen tankou se yon bagay ekstraòdinè. Lè yo ba w viza tankou se yon bagay, woy se nan syèl non. Viza se yon koutwazi li ye. Lè yo ba w viza se lajan ou pral fè peyi a fè, ou pral spend, lajan ou pral gaspiye. Yo koupe l, m ap nan peyi m, m alèz nan peyi m. Poukisa lè yo koupe viza yon lidè Ayiti, nèg k ap fè politik yo, kè yo kase? Paske yo pa travay pou yo ret Ayiti. Men si w te renmen peyi w, yo koupe viza w t ap di w ret lakay ou alèz. Jounen jodi a nou gen Moïse Jean Charles. Tout moun lajenès, jodi a nou menm lajenès, Nou di n ap pran desten nou an men. N ap sis nou sispann pran abolotcho. Ah kamera m ap plede tonbe. Kamera m ap plede tonbe zanmi m yo. Poukisa ann pale ann kontinye. Ou di ou renmen peyi w pa vre? M dakò renmen peyi w. Anvan yo pran ti desizyon, Ameriken gentan rele w di l ap koupe viza w, ou gentan tonbe depale, ou pa renmen peyi w. On bon patriyòt fò w prè pou mouri pou peyi w. Si, bon ok, si Desalin te di l te pè kolon, li te pè blan yo, ou pa t ap janm, ou pa t ap janm libere non. Ya, ou pa t ap janm libere. Si Desalin te di tout franchiz Lafrans te rele pote ba li pou negosye, Li te di, a, pòch mwen, m wè m bèl, m pral gen lajan, m pral Lafrans. Jounen jodi a nou pa t ap la. Jounen jodi a ou pa t ap lidè ke w lidè a, pou ta jiska mentnan pou rive pou vann peyi a. Nou menm lajenès, ann pran desten nou an men. Ann gade gade kote w la, di nou, gade moun ki kote w la, di ann bay Moyiz Jan Chal chans li. Di manman w, papa w, matant ou, kouzin ou, kèlkeswa zanmi w k bò kote w la, di ann bay Moyiz Jan Chal chans li. Ann sispann di l pa konn pale fransè. Ann sispann di l pa entèlektyèl. Ann sispann di l pa konn li. Ann sispann di l pa fè gwo klas. Tout moun sa yo te pase Ayiti. Tout moun ki konn li nan ti lèt fen te pase dirije Ayiti. Men kisa yo fè pou Ayiti? Kisa yo itil peyi a? Ou menm ki di ou konn li byen pase Moyiz Jan Chal, kisa w fè pou Ayiti? Se vann w al vann Ayiti avèk blan. Ou pa itil peyi a anyen. Ou menm k ap mache di ou gen doktora sesi, ou gen doktora nan sela. Kisa w itil peyi a? Moyiz Jan Chal itil peyi a plis pase w. Si se pa t Moyiz Jan Chal, lè konsa phtk te kraze peyi a, yo te fin vann li deja. Ak dilè dwòg. Ak bandi. Kòm yo bay tèt yo bandi legal. M pa konn nan ki peyi o mond bandi legal. Sof Ayiti. Sof nan peyi pa nou, bandi legal. An Ayi, m sonje an 80, granmoun te konn ap di m, lè ou te di moun nan bandi, l fache, ou di moun nan vòlè, l fache. Ayiti tout sa yo vin legal. Ou di moun nan bandi, li kontan, li fyè dèske l bay non tèt li bandi legal. Depi kilè bandi te legal? Bandi legal pou kraze peyi a? Ou pa bandi legal pou kanpe anfas enperyalis yo ki pa wè anyen sa a tout pri se kraze peyi a. Si w te di m ou te bandi legal, pandan pèp la ou vin pase dizan w sou pouvwa a kisa w fè? Vin di m kisa an dizan nèg sa yo fè, nèg phtk yo fè k ap mache di yo se bandi legal. An dizan kisa w fè? Dizan pouvwa wi. Kisa nou fè an dizan? E n ap mache bay tèt nou bandi legal, ò nou bezwen retounen sou pouvwa ankò. Si memwa m pa fè m defo, nan kanpay, Martelly te kanpe a bouch li, li te di li gen konbyen milyon, mil kay ki te sou dlo. Se Preval ki pa t ba l kote tè pou l te enstale, pou l te gentan mete yo, kay sa yo gentan sou dlo. Lè l rive prezidan, kote kay sa yo? 10 an wi toujou, kay sa yo toujou sou dlo. Pwojè sa toujou sou dlo. 10 an. 10 an ou t ap konnen lekòl gratis. Ki bò? Gen plis timoun ki pa al lekòl. Ou pran 1 dola 50 sou chak moun k ap voye transfè pou ti malere, ti malerèz Ayiti yo. Kisa w fè a lajan sa a? Ou di w ap konstwi lekòl gratis. Kisa w fè? Lajenès jounen jodi a nou fò nou pran desten nou an men. Ann vote yon moun ki sanble avè nou. Ann pa vote pou enterè, ann sispann vote pou tafya, ann sispann vote pou 1000 goud. Ann vote pou idewoloji. Ann vote koulye a pou yon chanjman. On lè na di, grenn vòt pa m nan l pa p pèdi. Pa al vote, si w vote pou tafya, si w vote pou 1000 goud, ou ka egrèt. Yo ka fin ba w 1000 goud la, apre sa w fin manje 1000 goud la ou pral egrèt. Ou fin pran 1000 goud la ou vire devan la 1000 goud la. Li fini eleksyon fini 1000 goud la fini. Men pa bliye moun sa w mete sou pouvwa l pral pase 5 an. L ap fè 5 an l ap kraze peyi a. L ap fè 5 an l ap vann peyi a avèk blan. Ou pral fè 5 an, w ap fè 5 an w ap mal viv. W ap fè 5 an san kouran. W ap fè 5 an san dlo potab. W ap fè 5 an san w pa gen lopital. W ap fè 5 an san w pa ka manje byen. Ou pral fè 5 an san pitit ou pa ka al lekòl si w vote pou 1000 goud la. Men, si w vote pou ak konsyans ou, ou vote pa ideyoloji politik ou, ou vote paske ou feel diskou moun nan, ou vote paske ideyoloji, ou vote paske ou kwè nan pawòl moun nan ap vilgarize a, lè sa a, w ap santi ke ou alèz. W ap santi ke ou pral wè yon moun pou 5 an an, w ap fyè. W ap di, a, m pa regrèt dèske m te vote yon moun. Ou al vote, ou pa fyè, ou ap fè w fyè dèske ou, pòt la pou fèmen, mèsi. Ou pral fyè dèske ou pa vote pou 1000 goud. Jounen jodi a mwen moun di m ki yon santi w ou vote pou 1000 goud. Jounen jodi a ki yon santi w ke ou pral vote pou yon boutèy tafya lè w fin bwè ta pa vre ou fin bwè yon boutèy tafya ou fin bwè tafya ou sou. Pa vre? Ou fin bwè tafya ou fin sou. Ou fin bwè tafya ou fin sou, apre sa men w pa gade nan ki eta ke ou pral lage peyi a pandan 5 an. Moun sa pral fè 5 an li pral dirije peyi a. Ou wè sa k rive a Martelly? Li fè 5 an ap dirije peyi a san anyen li pa fè. Di m kisa l fè. De konkrè, de konkrè. 5 an. 1000 goud la ou fin pran 1000 goud la ou fin manje 1000 goud la. Gad nan kisa w mete Ayiti ak 1000 goud la. Men si w te vote pa ideyoloji politik ou, pa yon diskou moun nan vann ou, men ki pa diskou a pa kanpe sou manti, menm jan a Jovenel Moïse ki te vini ak yon pwojè bannann, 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 koulye a kot bannann nan? Di m kot bannann nan? Se yon bannann, se yon diskou bannann li te vann ou. Ou te anbwate ladan l kot bannann nan? Moïse Jean Charles gen yon diskou, se pa prèske diskou pa, se yon diskou, se papa nasyon an li pran, li just pran l ap kontinye fè chemen avè l. Se diskou Dessalines nan l ap vann, se pa pwòp de pwòp pa l. Se menm jan, si m pran diskou sa a m ap vann li, Moïse Jean Charles ka mouri jounen jodi a, ap gen yon lòt moun k ap vann diskou a. Paske yon ideyoloji, ou pa ka touye l. Ou ka touye moun nan, pòtè pawòl la. Ou ka touye Moïse Jean Charles. Jounen jodi a ou ka touye Moïse Jean Charles. Men pawòl la, ide an, ou pa ka detwi ide a. Yon lòt moun ap vin pran l. Yo te touye Dessalines pou menm sa Moïse Jean Charles ap pale yo. Ou wè jounen jodi a, menm pawòl sa yo refè soufas ankò. M dakò ou pa vle wè Moïse Jean Charles. M dakò ou di li pa konn pale fransè. M dakò ou menm ou di l li pa konn li byen. Men gon sèl bagay m ap di w. Men gade nan pil moun ki konn pale fransè yo. Nan pil moun w ap di ki fè ki ki konn li byen nan lèt fen yo. Gade yo byen pou w wè. Nan pami tout, si gon moun ou t ap fè konfyans, kiyès ou t ap fè konfyans lè w vire tèt ou san ipokrizi pa ladan l? San pa kite ego pote w ale, ou ta di, a, an m fè Moïse Jean Charles kredi. M sonje m t ap tande Moïse Jean Charles, sa ka gen 1 an ou 2 sa, de sela. Li t ap pale, li t ap al di, Ayisyen nou yo, si nou pa pran desten nou an men, pi devan, sa pral pi rèd. Li t ap pale de dola ameriken ki t ap pral moute. Li te bay on to. Te gen yon avèk jounalis ki t ap fè l entèvyou a, jounalis sa te ri l, yo te pase l nan rizib, yo te menm pran l fè rezo sosyo. Jounen jodi a, konbyen on dola pou yon goud ayisyen? M kwè 102 goud est égal a on dola. Sa pi grav. Tout sa l te di yo, nou te konn ap iwonize l, nou te konn ap di woy, nou pran l fè jwèt, jounen jodi a se yo n ap viv. I gen yon pawòl li te di, gon lè k ap rive nou pral mande zannimo yo ki fèy yo manje ki pa ba yo dyare, pou omwen pètèt nou menm pou nou ka manje n a jwenn soulajman. Nou t ap ri. Jounen jodi a sa k pase? Konbyen moun ki pa ka manje? Konbyen moun ki pa ka kwit yon may mwen men di yon may moulen a grès? Pandansetan ou t al vote l pou 1000 goud. Kot 1000 goud sa a? 1000 goud la fini. Ou t al vote l pou yon ti tafya. Tafya fini, ou fin sou, ou kouche, ou rele anmwe l. Men moun sa tou stil la, l ap rete pou sou pou 5 an. Apran, sispann vote pou 1000 goud. Sispann vote paske moun nan di m vote entèl, m vote entèl. Non. Mwen menm, e pa moun ki di m swiv Moïse Jean Charles. Se pa paske Moïse Jean Charles ban m lajan, non. M ap swiv, m swiv, m ap swiv Moïse Jean Charles depi lè l antre kòm senatè nan palman an. Ki senatè an Ayiti k ap jwenn pou l fè lajan k pa fè lajan? Di m. Ki senatè, di m on moun ki anba live la. On senatè w konnen ki jwenn pou l fè kòb Ayiti nan dènye tan nan lidè politik k pa fè lajan. Di m ki moun ki majistra yo te ba l leta ayisyen gen yon pwojè rès kòb rete pou l tounen rès kòb la nan trezò piblik. Ki moun? Ou te konn sa? Moïse Jean Charles se sèl nèg ki te majistra lè l te majistra Milo. Leta ba l yon, li gen yon pwojè wi li t ap fè pou Milo. Rès kòb la rete l tounen rès kòb la nan trezò piblik. Èske ou te konn sa? On nèg ki pase konseye prezidan, on nèg ki te ka gen lajan. On nèg ki pase majistra 3 fwa, te ka gen lajan. On nèg Fidel Castro te bon zanmi l, te ka gen lajan. Chavez ankò te zanmi l, li te ka gen lajan. On èks senatè te ka gen lajan. An Ayiti, depi w kanpe anfas pouvwa a, pouvwa a chwazi pou l voye lajan an ba ou pou l konwonp ou. Li te ka gen lajan. Hein? Valery Numa a tout Lambert temwanye nan entèvyou ke l te gen a Lambert. Ou pa gen moun sa yo Ayiti. Ann ba l chans li. Ann sispann di l pa konn li. Ann sispann di moun nan pa fò, l pa konn li, l pa konn sesi, l pa ka prezidan. Bon, ou mete Martelly prezidan epi Moïse Jean Charles ou pè mete l prezidan. Ant Martelly a Moïse Jean Charles kiyès ki gon bon pase? Nou pa pale ekonomikman. N ap pale sou le plan sosyal. De moun ki respektye. Kiyès ki gen yon bon? Ou pito vote yon moun tout maten k ap desann kanson l olye ou vote yon moun ki gen yon diskou. Nou di Moïse Jean Charles pa konn pale fransè paske chak lè l pale se kreyòl li pale. Wi an kominikasyon gen sa. Si l pale fransè, moun l ap pale yo mesaj la p ap rive jwenn li. Èske mesaj la ap rive jwenn timoun, moun ki anba nan geto yo? Mesaj la p ap janm rive jwenn moun ki nan geto yo. Èske yon moun ki jous dondon, ki pa menm, ki moun dondon ka, lè Moïse Jean Charles pale fransè, e pa di m pa di pa gen moun dondon ki konn pale fransè. M pa di sa. Èske tout moun k ap konprann li? Enben, se sa k fè lè Maniga, lè Milande Maniga avèk Martelly te anfas nan eleksyon. Yo di diskou Milande Maniga pa rive sou yo paske Milande Maniga te zuzu. Martelly te itilize kreyòl la, mo kreyòl, Martelly e kreyòl li t ap, e kreyòl li t ap lage. E poutan, men wè sa nou wè, wè ki an nou menm, majorite nan nou, nou pa konn sa nou vle. Nou di Moïse Jean Charles pa konn pale franse. Alòske Mirlande Manigat te nan eleksyon kòm zuzu, moun ki te konn pale, kòm moun ki, youn nan pami lè entèlektyèl nou genyen nan resous nou gen an Ayiti ki pi konn fòme. Bon nou pa t chwazi l. Epi nou te bay Martelly o pouvwa. Bon nou pa t chwazi l. Sa se la lipokrizi. Ipokrizi sa m pa ka konprann. M pa wè poukisa n ap fè ipokrizi sa la. M pa wè poukisa n ap fè jeu sa. Lajenès, pa okipe okenn moun, desten nou nan men nou. Desten nou nan men nou. Plim nou nan men nou, kaye nou nan men nou, lajenès. Pran nòt. Jounen jodi a li lè li tan pou vote moun ki sanble w, moun ki soufri avè w, moun ki konn mizè w, moun ki konn doulè w. Nou pa ekskli pèsonn. Tout moun dwe abò. Nan Pitit Desalin, tout moun gen plas yo. Granmoun gen plas li. Timoun gen plas li. Vyeya gen plas li. Lavalas gen plas li. Sektè prive gen plas li. Tout moun gen plas li. PHTK gen plas li. Nou pa retire pèsòn moun. Tout moun la. Ann bay lidè a chans li jounen jodi a. Lajenès, wi lajenès nou travay n ap fè a, ann kontinye travay la. Nou p ap okipe moun k ap joure Moïse Jean Charles. Dayè lidè a deja yon pòs li te fè sou paj li, li te di, ann pa okipe moun k ap joure yo. K ap di l pa konn li, k ap pale l mal yo. Wi, gen moun ki pou l, gen moun ki renmen l, gen moun ki pa renmen l. M pa kont opinyon moun nan, si w pa renmen Moïse Jean Charles. M pa kont opinyon w. Mwen, m renmen l, pa kont opinyon pa m. Men, si gen eleksyon ki fèt, nou pa chwazi Moïse Jean Charles, n ap kriye anpil. N ap kriye anpil. E sèl si, e pa kriye n ap kriye non. E lè sa m konnen nou pral fin fou, nou pral fin anraje. Si nou te konnen, nou pral anmwey, nou pral rele si nou te konnen. Si m te konnen, m te vote l, si m te konnen, m te chwazi l. Lè sa a, l ap gentan twò ta. E sa nou pa ta swete. Ann bat bwavo lajenès. Bat bwavo paske lajenès la pran desten l an men. Nou eseye a twòp moun. Mateli, jèn nan te pran chans avè l. Yo te di, ann eseye a vakabon an. Kote se jèn te di, ann eseye a vakabon an. Pèt la pou ton lwaye pou nou te konn eseye a moun Christine. Men jounen jodi a, vakabon pa t fè anyen pou nou. Nou eseye tout moun. Nou eseye avèk moun ki konn li. Entèlektyèl de Bèlo. Menm si l pa t fè anpil tan, se François Manigat, yon moun ki fòme, yon moun ki li nan ti liv, nan ti liv fen. Omwen yo pa t gentan ba l chans li. Nou pran egzanp a anpil moun. Men, jounen jodi a, ou pran egzanp a vakabon, ou pran egzanp a moun serye. Men jounen jodi a, ann pran, ann fè egzanp, ann pran egzanp, ann pran, ann fè eksperyans lan ak yon lòt moun, ak yon lòt ideyoloji. Yon moun ki vin ak yon lòt ideyoloji, se premye fwa apre lendepandans Ayiti, apre 1806 yo fin touye Desalin, yon moun vini a menm pawòl Desalin nan k ap pale a. Ann pran chans avè l. Ann ba l a 90 pousan chans lan. Ann pran l avè l. Si nou pa bon, an katran, mwen m pran responsablite an katran pouvwa pitit Desalin. Ayiti sou sante, ou pa wè gon van k ap soufle. O nivo edikasyon, ou pa wè gon van k ap soufle. O nivo enfrastrikti, ou pa wè gon van k ap soufle. O nivo afè pwojè sosyal, ou pa wè gon van k ap soufle. O nivo afè koripsyon, omwen, ou pa wè sa kòmanse kaba sou katran. Konnen peyi Dayiti pa gen okenn moun Ka pote, omwen ka pote yon ti limyè chanjman pou li. Paske jounen jodi a, nou rive yon kote, peyi Dayiti bezwen yon moun ki ka kanpe devan enperyalis la pou l di, wi, m bezwen w kòm zanmi, men m pa bezwen w kòm, m pa bezwen w kòm yon chèf, m pa bezwen w kòm yon bouwo. Poutan dat Ayiti ap fè koperasyon avèk lè peyi nò. Kisa l itil nou? Poutan dat n anba bòt ameriken, anba fa ameriken, nou la avè l, nou toujou ap vote ansanm avè l. Kisa l fè pou ou? Li pa itil ou anyen. Li tèlman pa itil ou, l enkane yon bagay nan tèt prezidan nou an, nan tèt nou. Se lakay li nou santi nou. Wi, lakay li ou santi li bonè la, lakay li w ap jwenn bonè paske se gran pisans, pa gon moun ki pa ta renmen al Lèzetazini. Yeah. Men m ap di w sa frè m, jounen jodi a, pi kote w ap santi w pi alèz se nan peyi w. Pi bon kote w ap santi w byen lakay ou, se nan peyi w, se Ayiti. Men yo enkane yon bagay nan tèt ou pou yo fè w konnen lakay ou pa bon, lakay se sesi, lakay se sela. Mete avèk dirijan nou yo, dirijan kowonpi nou yo, ak dirijan ki san pidè nou yo, dirijan ki pa gen kolòn vètebral yo. Se sa yo met nan tèt nou. Dirijan, chèn nan toujou nan mantal yo. Menm jan Aristide te gen yon liv li te ekri Dekolonizasyon mantal. Yo toujou kolonize mantalman. Yo pa janm dekolonize. Kijan w ta vle konprann? Nèg la pou enterè l li pito kraze yon peyi. Lè l fini li pral di a m renmen Ayiti, Ayiti ou konnen m renmen Ayiti, Ayiti cheri, Ayiti cheri. Ou pa renmen Ayiti. Ou pase 10 ans sou yon pouvwa ou pa konstwi yon bout lopital, ki lopital ou konstwi? Ou pase 10 ans o pouvwa pa okenn enfrastrikti. Hein? Menm yon lekòl sante omwen, ou ta konstwi yon lekòl sante. E pa sant sante non, m di yon lekòl sante. M pa di yon inivèsite kote moun pral etidye, yon inivèsite medsin. M di yon lekòl teknik de sante. Kote moun nan gen dwa pa gen nivo pou l rive yon doktè. Men kanmenm, lè l nan milye riral yo, Lage yon ti teknik omwen la bay moun nan sa nou rele premye swen ok men mwa premye swen distans pou moun nan sot nan seksyon kominal la pou l gentan vin nan komin nan vin nan gran lopital nan komin nan la gentan bay moun nan premye swen ou ka fè sa ou ou pa fouti kwaze yon kiben pou l pa ka bay yon moun yon premye swen non l ap kapab li gen mwayen sa e yo depi lekòl yo fòme l pou l ka bay moun nan omwen yon premye swen. Ou pase 10 ans au pouvwa wap ranse, bay blag, joure moun. Wap di se moun ki pa kite w avanse. Non, ou se prezidan de la repiblik, ou te gen majorite nan chanm sena e nan chanm depite. Kisa w fè? Ou pat sa w fè. Ou pase 10 ans au pouvwa, ou pa konstwi yon lekòl pwofesyonèl nan geto yo. Ou pito achte yon zam ki vann milyon konbyen de mil konbyen de dola, oswa mil konbyen de goud, bay bandi pou yo teworize pwòp frè yo, pwòp sè yo, pwòp fanmi yo. Se lè w santi w alèz, se lè w fè kapital ou. Pa vre? Nou menm lajenès, jounen jodi a je nou kale. Nou wè klè. Nou tap dòmi, lajenès, nou reveye. Nou wè moun ki sanble avè nou koulye a. An nap bal chans lan. E nou chwazi bal chans lan e nap bal chans lan. Lè eleksyon yo, nap kanpe, nap fin vote, nap kanpe, nap veye. Lè eleksyon, na pral vote, lè n fin vote, nap kanpe, nap veye e nap defann vòt nou. Vòt sa a sèt fwa si nou pap pèdi l. Ameriken ap resi pran yon moun ke l pat janm ta swete ke l prezidan. Lap pran nan manje ranje. Enben Moïse Jean Charles se manje manje ranje a li ye pou ameriken. Pou enperyalis yo. Pou anti Ayiti yo. Nèg ki di yo renmen Ayiti pou yo pa renmen Ayiti vre. Si. Swiv yon bagay pou wè. Ou pa wè Ayiti, depi Ayiti ap, depi son prezidan ki bezwen fè koperasyon Sid-Sid, peyi Nò yo pa ta renmen l fè koperasyon Sid-Sid la, yo pa ta janm renmen pou zanmi. Lè n pale Sid-Sid, se peyi ki prèske ann di peyi ki an vwa de devlopman, oswa peyi ki, oke, an menm mete peyi ki an vwa de devlopman yo. Omwen peyi ki prèske gen menm ideyoloji yo, peyi ki pa rich yo, lè y ap pale de koperasyon Sid-Sid ou koperasyon Sid-Nò, se tankou m te ka di, m ap pran egzanp trè klè, koperasyon Sid-Sid, se tankou m ta di Ayiti-Venezyela, Ayiti-Kiba, Ayiti-Irigwe, Ayiti-Paragwe, Ayiti-Bolivi. Koperasyon Sid-Sid la. Men lè n ap di koperasyon Sid-Nò, n a di Ayiti-Lèzetazini, Ayiti-Lafrans, Ayiti-Kanada, Ayiti-Lalmay, Ayiti-Angletè. Sa se koperasyon Sid-Nò. Men lè w fè koperasyon, lè w fè koperasyon Sid-Nò a, ki sa l pote pou ou an retou? An retou nou pa benefisye. Nou pa jwenn anyen, Ayiti pa jwenn anyen. Lè tout tan n fè koperasyon sa, nou pa jwenn anyen. Kisa nou jwenn an retou? Nou pa jwenn anyen nan koperasyon Sid-Nò la. Ou ka zanmi m, sèt, nou ka pale, sèt. Men ban m al dèyè yon bagay nan men yon zanmi m, moun ki vle. An di si m fon, si m fon, imajine w, an fon kope, an bon m pran 100, 200 pa fè nou. M pran Venezuela. Ameriken pa gen petwòl? Lèzetazini gen petwòl, Lafrans gen petwòl, Lalmay gen petwòl, Angletè gen petwòl. Yo pa t ka chwazi fè sa Venezuela fè a, daprè pou ou? Yo pa t ka fè l? Poukisa yo pa t janm, yo pa t janm fè l? Kon Venezuela chwazi fè l pou ou, yo tire pye pou soti ladan l. Pou ka toujou anba bòt yo, pou ka toujou nan nesesite, pou ka toujou mande. Pou w ka pi klè, ban m pran egzanp, ba nèg pi klè. Ou pa konnen yon moun chak jou l ap ba w de, l ap ba w 10 do, 20 dola. Ban m pran egzanp pi piti, pi, chak jou moun ap ba w 20 dola, 20 dola. Men l ap travay yon kote. Ou ta di, jou w leve, ou ta di entèl, monchè, ou konn sa k pase? Fè yo pran m non ti, bon mete m nan yon ti travay non. Olye w ap ban m 10 dola, 100 goud la chak jou, bon fè yo pran m nan yon ti travay. Li prefere fè yo pa pran w. Pou l ka toujou, pou w ka toujou mande l, paske l renmen sa lè w ap mande l, paske li santi l, li wè w, li gon jan w ranje vès a entèl, entèl pa vin la m al mande entèl m bay entèl 2 goud non. Li santi l alèz. Men se konsa ameriken ye, li p ap ba ou l, paske l toujou santi pou w alèz pou w toujou vin mande l, pou l toujou ba w èd, pou USAID toujou ap ba w èd, pou bid, FMI toujou ap debloke lajan ba ou. Men si l kite w antre anba vant Venezuela, anba vant Irigwe, anba vant Kiba, anba vant Paragwe, anba vant Lajantin, kèlke peyi ann Afrik, anba vant Kamewoun, anba vant Benen, anba vant anba vant Senegal, anba vant Madagaska. Li konnen koperasyon Sid-Sid lan w ap jwenn yon bagay, peyi sa yo, y ap ba ou l. Se zanmi vre, se di vrè zanmi, se pa zanmi pou blofe w, se pa zanmi sou po, y ap ba ou l vre. Se sa yo ki zanmi. Se sa yo ki zanmi. Men, Ameriken li pran swadizan lè grand pwisans yo, nèg peyi nò yo, lè w fè yon koperasyon nò, sid nò, peyi sid la tou menm ki nan sid la ou pa jwenn anyen vre. Ou pa jwenn anyen. Kisa w jwenn an retou? Di m kisa nou jwenn an retou? Men kowonaviris lan la, y ap debloke sou pretèks yo pral debloke lajan pou ou, Medsen San Fwontyè pral debloke, la pral di yo pral debloke, Medsen di Mond pral vini ki pral di ke yo pral vin mete sant pou ou, epoutan manti, y ap voye tout doktè yo, y ap voye tout espesyalis yo pou ou, epi kòb la, padon, kòb la ap toujou ret nan stil lakay yo. Kiba voye medsen pou ou san l pa mande w yon goud, a tout materyèl yo. Tout medikaman, tout sesi, dayè, ou konprann? Nan tout kote, nan tout rakwen peyi a. Se di vrè zanmi. Gon bagay ki di se lè w nan malè w konn si w gen bon zanmi. Ameriken, lè grand pwisans yo bezwen w, ti peyi pòv yo, pou w vote pou yo. Sa se yo bezwen. Yo pa bezwen ankò pou vote pou yo. Yo bezwen pou divize w ansanm ak frè w. Ou pa wè sa k pase Afrik la? Ou pa wè gen anpil Lafrans mete do anpil peyi a lòt peyi dozado? Gade sa k pase avèk Madagaska. Madagaska se yon peyi ki ann Afrik, ki jwenn, ta pretandi, m byen di l, m pa konfi, ta pretandi ke li jwenn yon medikaman pou prevansyon pou kovid 19 ou pou kowonaviris lan. Gran pwisans yo gentan rele woy non, li pa ka jwenn li paske se pa yo k jwenn li. Wè, wè nyans lan, se pa yo k jwenn li. M garanti nou, M garanti nou a 100 pou 100, se te Le Canada, La Frans, Lèzetazini, Lalmay, Litali, Langletè, Lespay ki te jwenn remèd sa a, OMS t ap gentan di wi li bon nou ka pran l. Paske s on ti peyi ki an Afrik ki jwenn remèd la. Se pa yon peyi ki jwenn li. Se pa yon gran peyi ki jwenn li, se sa k fè tout ap tire pye. E nan, li pa ka jwenn li. E yo menm ap aranje yo lòt kote pou lòt ti peyi frè w lan, ki bò kote w lan, ki sanble avè w la. Pou l kouri di non li pa fè remèd la konfyans. Se pou, e pou rezon sa pou m di nou, pou m prezan avè w, kote w p ap janm benefisye nan koperasyon Sid, Nò la, ou p ap janm benefisye vre. M pral montre w. M ap montre w kote ou p ap janm benefisye nan koperasyon Sid-Nò la. Se nou k ap, ou menm ki nan Sid la ou k ap toujou toupizi. Yo bezwen w, sèt, lè pou yo vote. Yo bezwen w pou fè majorite a pou yo. Yo fè w konprann ke moun ki sanble avè w la, se li ki ènmi w. Se li ke yo fò, yo fò konn sa. Yo fò san, yo fò konnen. Moun ki ta vle ta di ki pral fè yon bagay pou ou a, li pap vin fè anyen pou ou vre, yo dyabolize l. Menm jan wè y ap dyabolize Moïse Jean Charles, y ap di w, a, vòlè, li pa konn li, ke l te lekòl, vòlè bèf, hein, li pa konn pale fransè. Y ap chache tout agiman. M ap, ban m fè yon ti parantèz. Gade Ti Jean Claude Duvalier, ki se Nicolas, nou pa gen anyen a repwoche, nou pa gen anyen avè l. Papa l, gran papa l ki fè zak, papa l ki fè zak, men se pa li ki fè zak yo. Li eritye de yon ma, ma, devèn pou li, li eritye yon move presedan. Li pa gen, li pa, li, li, li pa fè nan anyen. Li fè tout tan l Lafrans. Èske, èske n konnen l te etidye yon bagay? Jiska mentnan sa rete flou. Chak lè l ale nan yon emisyon l di l etidye yon bagay. Men ameriken y ap prepare l pou yo ban nou zèl 4 la. E ou menm ankò, nou ou son on pa nou menm n ap dòmi, nou pral di wi nou vle l. A ban m pran ti Jan Klod, lè Jan Klod te la, bagay sesi te la, lè Franswa Divalye te la, m pa t gen sesi men se pa menm peryòd la non. Ba yo te toujou chè wi. Wi! Ba yo te toujou chè wi. Se pa t menm epòk la. W a di wi sou Nanfi 3 bwat lèt te vann iks te vann tan, sou Regala sesi te la te. Wi m dakò, men se pa menm peryòd la. Se pa menm epòk la. Ou wè si y ap dyabolize w jounen jodi a pou moun ki sanble avè w la, pou rayi l. Enben gad, jounen jodi a lajenès, zye nou kale. Zye lajenès la kale, nou gen konprann, nou gran timoun. Nou fè dan. Nou t ap dòmi, koulye a nou reveye nou. Desten nou nan men nou, kaye nou nan men nou, plim nou nan men nou, n ap pran nòt. Nou pa pral nan eleksyon a vòlè sa yo non pandan se tan la n ap pale. Nou pa pral nan eleksyon a vòlè sa yo. N al nan eleksyon koulye a nou pèdi monchè. Menm si nou fè tout, n ap pèdi a tout popilarite nou. E sa yo bezwen nou fè a, yo bezwen nou al lejitimize eleksyon yo pral fè a. Depi Moïse patisipe nan eleksyon bon, ou te sa eleksyon bon, yo vòlè eleksyon, yo pral bezwen pou nou tout, pou tout pitit Desalin yo pran lari pou yo tire sou nou, konprann, pou yo tire. Wi, mèsi zanmi Pierre. Pierre, si Moïse pa prezidan, ann pa di, si mwen, dènye zèl 4 la, jounen jodi an ki se Moïse Jean Charles. Li pa gen ryen pou eta soti de la. Ou bezwen Ayiti soti sou kote li a, Moïse Jean Charles lajenès. Antidòt la, bon mwen antidòt la. Manje ranje, anti, an bon mwen antidòt manje ranje, antidòt e manje ranje li ye. Si w bezwen Moïse Jean Charles, si w bezwen Ayiti soti nan sa l ye kou jounen jodi a la, ann vote Moïse Jean Charles lajenès. Nou pran twòp, nou pran tout, nou eseye a tout moun. Nou se a vakabon. Nou se a moun ki konn li. Bon, nou se moun ki pa konn pale franse koulye a. Bon, nou se moun ki pa konn pale franse. Lajenès. Gon bagay lajenès. Nou pral sou rezo sosyo yo. Kenbe mobilizasyon an sou flanbo mobilizasyon sou rezo sosyo yo. Tout kote n ap sipòte tout, tout kote yon pitit Desalin ye sipòte l. Nan tout mouvman, nan tout live pitit Desalin sipòte l, like, pataje pou tout mesaj la ka rive jwenn yo. Sou tout gwoup, sou tout kote nèt, sou tout rezo sosyo, pataje tout mesaj pitit Desalin ap vilgarize yo. Pou nèg yo konprann. Non, n ap fè eleksyon, yo fè eleksyon pike, Martelly fè yon pike kole, yo fè eleksyon pike kole, yo pran, ay, yo pran Privè ki sanble avè nou. Ban m fè yon ti parantèz ansanm avè nou, Pyè zanmi m ki anba live la, m salye w Pyè. Se toujou konsa, nou menm pitit Desalin nan live nou, nou gen 2 moun nou la, nou gen yon moun nou la, men nou moun, 2 moun nou gen yo nou la, nou pap joure, lè m toujou di sa, live ou wè gen plis moun sou Facebook yo, m retire live e Fernando Estime a, wap wè live la depi gen moun ap gouye, medam yo ap gouye, live la depi w wè medam yo ap fè yon live toutouni, wap jwenn gen nenpòt 1000 konbyen view, men kil saji ke depi se live kap pale pou lè enterè piblik, lè enterè nasyon an, ou pral wè l gen anpil moun, ou pral wè l gen 7 moun, ou pral wè l gen 12 moun, ou pral wè l gen 10 moun, ou pral wè l gen 5 moun epi lap desann. Nou konn sa deja. Men depi mesaj la fèt. Si de 1806 Desalin mouri, jounen jodi a Moyiz ou jwenn yon nèg ki pran pawòl Desalin nan l kenbe flanbo avè l, ki pa t janm dekouraje nan nou la n ap goumen. Ban m retounen kote m te ye a, m ouvè parantèz la rapid vit m pral fèmen l. Nan eleksyon Mateli fè, Mateli pa fè eleksyon. Nèg yo pran moun ki sanble avè nou. Yo toujou pran moun ki sanble avè nou pou yo dyabolize nou. Yo pran Privè yo met sou pouvwa a. Nèg yo di bon, nou pa wè lòt jan nou ka kontre ba, nou ka kontre kare ak mobilizasyon Moyiz Janchal sa. Nèg ki rele Moyiz Janchal sa. Se yon nèg kout ke kout fò n bare l. Men kijan pou nou bare l? Nou pa ka bare l. Ameriken ap fè kout 4 anbasad nèg yo, madan Clinton antre, yo pa kab, tout sa yo fè, nou estipop. Nèg yo di bon nou konn sa nou pa fè. Mateli n ap bay, Mateli ap kite pouvwa n ap fè yon kòt maltaye, rete kwè nan konstitisyon amande a, ki di, si twazyèm manda, sou twazyèm ane manda a, prezidan an ka li pa ka dirije l an ka vakans, se premye minis lan, si m twonpe m, yon moun ki anba live la, la rektifye m. Se premye minis lan, se premye minis lan k ap pran lamawòl la. Otomatikman premye minis lan ap vin prezidan. An katriyèm manda ou a senkyèm manda, se prezidan chanm depite a, non chanm sena a, k ap pran lamayòl la pa yon vòt. E pa yon majorite absoli. Nèg yo wè, se pa Privè ki te bon lè eleksyon an. M tou di nou sa, se pa Privè ki te bon lè nèg yo te fè eleksyon. Si, mwen menm eleksyon m t ap swiv li an dirèk, m t ap swiv li. Se pa Privè ki te bon. Si nou pa twonpe m n ap wè lè yo mande wi klo a. Ou wè lè yo mande wi klo a? A ki, mezanmi, m bliye avèk yon OPL, m kwè Privè te al nan eleksyon avèk OPL. Privè alektyèl te senatè. Privè te gen, ou pa kab al fè yon eleksyon, yon wi klo, moun nan eleksyon pou di m wi klo, fè yon wi klo epi moun a moun ki anfas li an, moun nan andeyò epi ou menm ou anndan. Ou wè kot mal ta ye a? M pran egzanp, ban m pran egzanp. M pral nan eleksyon, nou nan san, nou nan chanm, nou reyini nan yon chanm. Nou ap fè yon eleksyon nan chanm nan. Nou tout di bon, bon, nou pral fè, nou pral fè yon pòt fèmen la, ou menm, nou menm, mwen konpetitè w la, ou ta dwe la, ò, ou menm deyò, ou anndan. Ou konn sa k te pase sou do w? Nèg yo bay Privè eleksyon, ou pa t wè sa k te pase? Chak nèg te vin minis. Tout nèg te minis, tout nèg ki te pase, ki te senatè minis. M ap pran de egzanp avè nou. Yanick vin minis. E, e, ki an la, e, a, gade m, de, Simon Dera vin minis. Sa k pase? Nèg yo di, bon, n ap pran moun ki sanble avè w. Lè nou, lè w pran Privè, ou di, o, Privè se nou menm, se nou, piti, Privè sanble avè nou, Privè se va lavalas, Privè p ap trayi. E poutan pa vre. Lojik lan ki sa l te ye? M ba w pas la, remèt mwen pas la. Se sa k fè yo te bay Privè eleksyon an. M ba w pas la, ou ban m pas la. Ou konprann? M ba w pas la, ou ban m pas la. Se konsa l te ye ki vin ba w Privè. Koulye a, tout nèg yo fin di yo pa pral nan eleksyon. Sou Privè nèg yo di m pa pral nan eleksyon, m pa pral nan eleksyon. M pa pral nan eleksyon, m pa pral nan eleksyon. Sa k pase yo wè fòs la se Moïse Jean Charles li ye. Yo pran Privè fè eleksyon. Yo kontre bare avè yo pou moun ki sanble al nan eleksyon, yo vòlè an lagan yo pèdi eleksyon nan men nou. Yo vòlè eleksyon nan men nou, menm si ke nou fòs la bon sa k pase. Yo fin vòlè l nan men nou. Nou pa kyè. Nou konnen gon jou, se pa tout tan w ap ka vòlè. Se pa tout tan n ap ka vòlè. Gon lè k ap rive, menm w ap sispann vòlè. Gon lè k rive w ap kenbe l nan men w konsa, men bagay la nan men w. Bil, gon lè k rive w ap kenbe l nan men w konsa. Wi, kamera m tonbe. Mezanmi, fò, mesye, ban m yon ti chans non. Kamera m k ap plede tonbe. Wi. Gon lè, gon lè k ap rive n ap sispann vòlè. Eleksyon sa k pral fèt la, zanmi m yo, fanmi Moïse Jean Charles yo, pitit Desalin, lajenès, ann bat bravo yo. M di nou sa ankò, n ap fin vote, n ap kanpe, n ap veye. N ap veye eleksyon nou. Pase nou p ap pran kou sa nan men men yo. Wi zanmi m, Yulin, Alcime, politisyen ki pi onèt. Bon mwen, politisyen, bon mwen, bon wè nou, yo konn di 100 pou 100 m p ap mete l, politisyen Ayiti ki si onèt 100 pou 100 an, li rele Moïse Jean Charles. La jenès, nou la. La jenès, je nou kale, nou grandi. Afè moun ap vin di nou pap, bon koulè nou pap tande, bon ok. Lè ou konn sa m renmen di, lè yo di Moïse Jean Charles pa konn li. Yo di Moïse Jean Charles pa konn li, ou konn sa m di? Bon ok, li pa konn li kite l. Yo di Moïse Jean Charles pa konn li, kite moun ki pa konn li a. Men nan moun ki pa konn li yo, men l onèt, li fè non l nan pami moun ki konn li yo. Se youn nan pami moun ki, pito m pran moun ki pa konn li, m ba l pou yon vòlè m met sou pouvwa. Men yon bon moun ki pa konn li. Men Moïse Jean Charles chéri, lajenès avè w, grenn vòt sa se pou ou. Mwen menm ki, mwen m di w m pa Ayiti. Kèlkeswa lè eleksyon ap fèt, m ap desann, m pral vote. Grenn m ap fin vote, m ap kanpe, m ap veye, e n ap kale je nou sèt fwa si se tout bon. Grenn viktwa a, viktwa final la se pou lajenès l ap ye. Li p ap pou nèg vòlè phtk yo. Li p ap pou lidè politik ti grangou yo. Li p ap pou lidè politik ki pral vann peyi a nan anbasad ameriken. Li p ap pou lidè politik ki konprann se yo sèl ki ka pale nan non nou. Viktwa final la, li p ap pou moun ki pran grenn viza ameriken ki fin konnen se li k etènèl la pou yo. Viktwa final la, l ap pou lajenès. Viktwa final la, l ap pou Ayiti. On lè, n a di, wi, nou pa regrèt vòt nou. Si nou regrèt, si lajenès, ann di lajenès, si Moïse Jean Charles ta rive lajenès, si Moïse Jean Charles ta fè an 3, nou men di l 4 an pouvwa Moïse Jean Charles la, van chanjman an pa soufle. Ou pa santi w wè yon van chanjman k ap soufle? Mwen menm pèsonèlman, mwen menm pèsonèlman, m ap moute sou rezo sosyo yo kòm chak dimanch m gen randevou a. M ap toujou la. M p ap moute pou m vin kritike Moïse Jean Charles non. M ap moute pou m vin pale yon lòt bagay. M p ap pale de afè politik peyi Dayiti ankò menm. M ap konnen se pou yon tou fouye Ayiti. Pran Ayiti mete l on tou pou mete l. Fouye Ayiti nan yon tou. Pase ou pa ka wè pou nou yon moun konsa. Hein? Mesye, se pa jwèt non mesye. M pa konn si gen youn nan nou ki te anba live la, zanmi m, pitit Desalin mwen yo, ki anba live la, ki te tande entèvyou Valery Numa te fè avèk Senatè Lambert. Mèsi. Ki te fè entèvyou avèk Senatè Lambert. ki te di Martelly te chaje yon senatè de la Repiblik, m p ap site non non senatè kò pa bezwen kase, te chaje pou konwonp senatè Moïse Jean Charles ak yon malèt lajan. Ki moun mesye ki di yon malèt lajan pote ba ou konsa pou w pa pran l? Fò w gen konviksyon anpil. Fò w gen ideyoloji anpil. Fò w kwè anpil. Fò w gen sa k rele kolòn vètebral la. Fò w vize yon lòt bagay. Ou konn sa Moïse Jean Charles te di senatè a? Senatè, jounen jodi a, m p ap di ki moun ou ye. M p ap janm denonse w. Men malèt lajan sa pote l tounen kote w ye a, pa janm fè sa ankò. Mesye, ban m di nou yon bagay. Moïse Jean Charles te yon nèg ki onèt. Yon nèg ki tèlman m ta di ki pa viv pou li. Se pou Moïse Jean Charles pa fè tout enterè l pase anvan tou pou politik Ayiti. Moïse Jean Charles nome yon sè, yon frè, padon, yon frè madanm li pou chaje afè tout fanmi l. Li pa li di, afè fanmi an pa pale de sa li k ba Ayiti nèt ki nan tèt li, Ayiti, Ayiti, Ayiti. Li chaje yon moun pou okipe afè fanmi l. Èske afè Ayiti l ap regle? Yon nèg ki renmen Ayiti anpil, yon nèg ki onèt. Hein? Nèg sa jounen jodi a, pou n pa bat bwavo pou li, ann bat bwavo pou li! Ann bat bwavo lajenès! Pitit Desalin mwen yo, zanmi m yo, frè m, konbatan pitit Desalin mwen yo. M ap di nou yon bagay, ou konnen, wè l ap joure anba van, lè wè y ap joure anba pòs Moïse Jean Charles, ou konn sa pou m annik make? Make jiskobou! Men sa m renmen. Depi w joure m di jiskobou. Se slogan sa, annik make jiskobou. Tout sa yo di jiskobou. Pase, li lè li tan pou nou konprann yon bagay. M t ap swiv yon jounalis fransèz ki t al fè yon repòtaj, ki t al kouvri yon eleksyon ann Afrik. Li di yon bagay ki tèlman fò, li di, li te pran lapawòl an piblik. Li rive l tèlman sezi, li di a pèp afriken ki anfas li, tande, dè milye dè milye moun ki di, ban m di nou yon bagay. Jounèlman nou nan eleksyon nou wè yon kandida pèp ewopeyen, nèg blan, gran nèg yo pa vle wè l, ou mèt kenbe l. Li gen yon bagay l ap pote kanmenm pou peyi w la, ou mèt kenbe l, ou mèt vote l. M swiv sa menm. Tout moun ou wè enperyalis yo sipòte yo, se moun ki gen dosye ki sal. Nèg enperyalis yo pa ka sipòte yon moun ki klin. Depi w klin yo pap sipòte w. Paske lè yo rale zòrèy ou, ou ka fè ti ranlanmou, y ap di epi yo rale yon dosye, ou frape sou tab la, boo! Epi lè sa yo di ou pantan, ou di non, epi yo kalme w. Yon nèg tankou Moïse Jean Charles, lè peyi di nò pap ka janm sipòte Moïse Jean Charles, paske l klin, li pa nan voksal moun. Se sa, se sa k pwoblèm nan wi. Li pa nan vann dwòg, li pa nan koripsyon a moun, li pa nan okenn voksal, li pa nan fè kadejak, li pa nan fè ansèlman seksyèl a okenn moun. Sa se sa k dòt daktyalite koulye a. Ou konprann? Li pa nan, li pa gen pil chèk zonbi sou ti ma, sou pitit, sou madanm ki ka soti nan tout biwo de leta yo. Se tou nòmal pou nèg yo pa vle pran yo. Ou koupe viza l kite mele li. Ou koupe viza l, sa pa dit l anyen. Mesye banm di nou bagay, pèp ayisyen majorite moun kap dyabolize Moïse Jean Charles. Son valè nou gen lakay nou ke n pa konprann wi. Amerik di Sid tèlman enpòt ki bal enpòtans wi. Lè Moïse Jean Charles vwayaje lal nan kèlkeswa peyi an Amerik di Sid ki se zanmi ki di ki se zanmi pitit Desalin yo. Se tapi wouj wi, se onè respè wi. Alòske Moïse Jean Charles ap dirije yon òganizasyon ki pi gwo òganizasyon ki genyen kòm etan politik ki nan Amerik Latin nan. Epi nou menm pou n ap dyabolize yon moun konsa sa vle di se enbesil nèg yo k enbesil, lè lòt tout prezidan lòt peyi yo bay li l kòm kòm li menm ki prezidan òganizasyon an. Mesye gen de bagay, gen de bagay lè nou pa konprann de yon moun. Pa voye moute. E sak fè gon pwovèb ki di la, pèp mwen ap mouri pa fot de konesans. Pèp ayisyen tou ret nan inyorans. An Ayiti depi ou pa konn pale fransè ou pa konn anyen. Ou te mèt te konn pale anglè, ou te mèt konn pale espanyòl, kon rat. Depi ou pa konn pale fransè li pa anyen. Bon m pral, bon m pran egzanp avè w. Nèg la ap pale fransè, li fè yon lapsus nan fransè. Yo dyabolize l. Wè, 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 wè! Nèg la pale anglè, li di yon tenten an anglè, tout moun ret bouch be. Nèg la pale espanyòl, li di yon bagay tout moun pa ka pale, yo ri. Kon l pale, kon l di yon mo an fransè, yo dyabolize l. Poukisa? A li di, e pa fot yo ye? E pa fot. M ap pale anglè, m fè yon fot, li pa fot. Sa ka pase. M ap pale espanyòl, m fè fot. Li ka pase. Men jou w fè yon fot an fransè, yo, tout moun dyabolize l. Poukisa? M ap redi nou sa. An kominikasyon, lè w bezwen pale a pèp ou, ou itilize lang matènèl ou pou pale a pèp la, pou l konprann mesaj la. A se pran e fransè Moïse pa konn pale. On moun ki jous kote Jeremi, ki kote menm e moun ki e Ans Deno, Jeremi. On moun Bondye pa ba l chans pou l te pase on jou sou ban lekòl. Bondye pa ba l chans oswa fanmi l pa ba l chans oswa nou menm nèg dirijan nou yo pa ba l chans nou te met lekòl alfabetizasyon pou yo. Omwen yo ta konn li. Li pral pale fransè sa k pral tande l. Sa k ap konprann li. Yo pa konprann li. Yo pa konprann li. Se pou sèt rezon w ap di l pa pale fransè. M poko janm wè alòske ou panse Obama pa t konn pale fransè? Lòt prezidan yo pa konn pale pa konn pale lòt lang? Poukisa lè y ap pale se nan lang matènèl yo yo pale a pèp la? Kon yon lidè, kon Moïse Jean Charles pale nan lang manman l papa l la, nou dyabolize l poukisa? Bann inyoran. Sispann inyo, sispann ipokrizi sa a. Wi m dakò, nou di nou gen 2 lang, ipokrizi nou pa gen 2 lang. Nou gen yon sèl lang ki se le kreyòl, lang manman nou papa nou, fransè pa pou nou. Konbyen moun Ayiti ki pa, konbyen pousantaj fransè pale? Nou di nou pale fransè, m dakò. Nou, wi, wi, m tande nan konstitisyon nou ki di nou rekonèt 2 lang. Yo mete l pou nou, m dakò. Yon pwofesè k ap ansenye, nòt la fransè sou tablo a, ki esplikasyon an, ki jan l ye? Fransè. Fransè l ye? Kreyòl. Nou se sèl pèp ki panse an kreyòl. Nou, m pral montre, bon, bon, nou bay. Ou wè ki travay kolonizasyon mantal yo fè nan sèvo nou? Yo fè w panse an kreyòl pou w al tradui l an fransè. Ou wè bagay la wi. M pral di w yon bagay, lè w panse, si w bezwen w jwenn yon mo dirèk, ou wè sa k vin nan tèt ou, fransè k vini. Kreyòl ki vini, padon. Kreyòl la vini wip, epi pou yo fè w tradui l lè w nan egzamen wi, pou yo fè w tradui l an fransè. Poukisa? Si m te nan egzamen bagay la an kreyòl mezanmi, galè. Ou konprann? Se vre zanmi m yo pa gen nivo. Si yo te gen nivo entèlek, si yo te gen nivo, ou konn sa k touye m nan? Zanmi m pitit Desalin mwen yo, moun entèlektyèl ki pase lekòl k ap dyabolize Moïse Jean Charles wi. Bon m fin avanse kote m te ye a. Lè w ap panse, ki jan w panse? Ou panse an kreyòl, ou panse. Ou panse an kreyòl. Kou la pou travay li pou mete l an fransè. Ou pa wè? Lè nèg ap pale fransè, sa premye ki vini, ki vini nan kreyòl. E pa fransè ki moute, kreyòl la moute pou dòp pou mete tradi l an fransè. Gade nan tout bagay, demagoji yo mete nou. Yo fè w pou panse an kreyòl, epi lè w fin pral mete l an fransè. Poukisa? Kite m kreyòl mwen. Si m kre, gen anpil moun ap di, pa konnen. Men, si tout bagay te an kreyòl an Ayiti, mezanmi, nou t ap yon nasyon, monchè, nou t ap fann moun wi. Bravo Moïse Jean Charles paske ou dakò zouti lang kreyòl la pou kòm kominikasyon a pèp ou. Nou konprann mesaj ou. Nou konprann ou mesaj la pase, lajenès tande w, lajenès konprann ou. Lajenès ap bat bwavo pou ou, kenbe la, kenbe flanbo a la. Jounen jodi a m konnen menm si w tonbe, gon moun k ap pran mesaj, gon moun k ap pran larelèv la. Nou menm lajenès n ap pran larelèv la. N ap pran larelèv la. Lajenès ap pran larelèv la. Flanbo mobilizasyon ap kontinye. Paske mesaj sa l dwe ale. Li dwe kite, li dwe kite Ayiti pou l al, pou l al kote, kote, kote ankò nou menm nou pa ta swete pou l rive. Mesaj la dwe rive. Yo dyabolize nou twòp. Yo met pye sou kou nou twòp. Omwen fò nou lè fò nou gen moun ki di wi nou dakò ou ka zanmi nou. Men nou ka pale, men pa pase m lòd. Se moun sa yo n ap chache. Se moun, ide, se mòd moun ki gen konviksyon sa yo n ap chache. N ap chache moun ki ka di wi, m dakò. M dakò se grand pwisans. Men ban m fè yon vire je gade Kiba, m pa ka gade Kiba non. M pa ka lage Kiba okenn ka. M pa ka lage Venezuela okenn ka. M pa ka lage Venezuela. Se nan lè w gen malè w konn di bon zanmi, Ayiti pa gen zanmi. Si Ayiti te gen zanmi, Ameriken pa t ap depòte pil moun sa yo pandan nan moman kowona. Yo pa t ap depòte yo. Poukisa w depòte l bon m gen mou, ok zanmi m ou ye, m nan pwoblèm. Soulaje m. Poukisa zanmi an? Poukisa m gen zanmi? M gen zanmi paske si m bezwen yon bagay, lè m gen pwoblèm ou kanpe avè m, se pou sa m gen zanmi. Mèsi zanmi m. Nou konnen tout pitit Desalin yo nou bon. Pitit Desalin se lajenès wi, se lajenès wi. Lajenès pran desten l an men. Ann ale. Poukisa m ye? Poukisa w fè zanmi m? Paske w on bagay nan enterè nan mwen. Paske m on bagay nan ou lè m gen bezwen w pou m jwenn ou. Men si lè m gen bezwen m pa jwenn ou. Bon mwen moman kowonaviris la nou bezwen nou pa jwenn. Nan moman kowonaviris la ki moun? Konbyen medsen ameriken w tande k la? Epi w se zanmi m. Konbyen medsen Lafrans ou tande si w te gentan vin la a? Menm si yo nan ka. Konbyen medsen Kanada ou tande k la? Menm si kowonaviris se yon bagay ki pandemi paske li mondyal. Sa vle di pa gen moun Kiba ki gen pandemi? Pa gen di pandemi, pa gen kowonaviris? Pa gen? Genyen. Yo ladan l, yo konsène. Men, yo konn sa k rele zanmi. Nan okenn ka, m pa ka kite yon zanmi. Se nou k pa konn zanmi. Se pa nou, nou k pa konn zanmi. Ya, yo fè w ke w pa konn zanmi. Y aprann ou ke se yon sèl w ap rive, ou p ap janm rive yon sèl vre, se an gwoup pou nou rive. Pou n rive konstwi peyi a. Jiskobou. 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 Y aprann nou. Y aprann nou endividyèlman pou rive. Non, sa poko janm fèt nan okenn ka ou pa ka rive pou kont ou. Non. Lekòl y aprann nou, so endividyèl pou rive. Nan okenn ka sa pa ka rive. Poukisa nan deviz nou ki se inyon fè la fòs. Si nou pa ini nou, nou p ap rive. Se jounen jodi a, lajenès ini yo ansanm a Moïse Jean Charles pou nou met Moïse Jean Charles sou pouvwa. Wè sa. Si nou pa ini nou la, nou rive n ap chire pit la, nou p ap. Y ap pran lanmen nou wi. Men nou ini nou. Se poutèt sa m ap mande lajenès tout kote pitit Desalin ye, tout moun bat bravo. Se bat bravo, kore, youn kore lòt, n ap rive ansanm. Se pa pou san rezon, inyon fè lafòs la nan drapo nou ke kòm deviz nou. Kote w pase ou dwe fè, ou dwe ini. Bon nou pa yo, nou ini nou wi. Men fòs kolon an tèlman pwisan. Yo vin rann nou ke fò w pa kwè nan fò w la. Yo vin rann nou ke moun ki bò kote w la, yo fè w di gade ènmi w, yo di moun ki bò kote w la ki ènmi w. Pafwa manti. Pafwa manti. Moun, nèg yo tèlman vin nan yon bagay divizyon menm si labib te di l ap rive se lapokalips ki di. Ap rive yon kote, manman p ap rekonèt pitit, men nou la nou pa nan mòd nan pokaliptik, nou pa nan labib. La nou nan afè de pèp, nan afè sosyal de peyi. Nou la nan konpòtman èt imen. Hein? Ou fè m pa vle wè Moïse Jean Charles paske ou vin met yon ba, ou enkane, yo enkane yon bagay nan tèt ou paske l pa konn pale fransè. M pa konn pale fransè, fransè pa pou mwen, fransè se pou fransè. E pou moun k ap viv Lafrans. Hein, kreyòl se pou mwen menm ayisyen k pale kreyòl. Wè, nou, se sa. Lekòl, ban m pran ba. Lontan lò lekòl gon bagay yo te rele senbòl. M te pase nan senbòl la wi. Si w pa pale fransè a byen, yo ba w senbòl ou p ap ka soti. Yo penalize w, yo fè w peye l. Sa l itil? Wè kote, wè, wè nyans lan. Yo vin rann nou strese lang lan, sa vle di, y ap kale w pou w pa pale kreyòl lang mwen, tèlman kolon, tèlman kolon an vin fò. Men yo pa t konprann sa. Jounen jodi a, lajenès p ap dòmi. Lajenès ap reveye. Menm si lajenès poko reveye a 100 pou 100. Lajenès reveye w! Li lè li tan pou lajenès reveye l a 100 pou 100, pou nou di, Halte la! Jounen jodi a, menm si l pa konn li, menm si l pa konn pale fransè, Men gon bagay m ka fè l konfyans. Li gen kolòn vètebral. Li gen sa k rele dinyite. Se la a wi. Lontan, sa k rele dinyite yo pa janm vann sa nan mache. M pa konnen. Lontan, gran nou, gran grann nou, depi moun nan fè yon bagay sal nan katye a, yo p ap kite pitit ou jwe avè l. Li sal pou lavi. Entèl, ah, pitit entèl se sesi. La nou t ap travay pou dinyite. Ayiti, kot dinyite? Kote fyète sa a? Ann chache. Se menm fyète sa a wi n ap nou jwenn lakay Moyiz Janchal la. Moyiz Janchal pa vann peyi l pou viza. Moyiz Janchal pa vann peyi l pou yon bòl ble. Moyiz Janchal pa vann peyi l, pa al ranpe devan minis, devan PHTK pou yon pòl ministè. Gade sa yo fè yon entèlektyèl de Bèlo, mesye. Ay, mesye. Hein? Yon entèlektyèl de Bèlo, wi. Gad kijan phtk griye l avèk ansyen direktè ULCC. Donk mèt Danton Léger pa ta fè nou sa mèt Dan. Wè pou m moutre w wi. Nèg sa yo, si w pa gen kolòn vètebral, y ap fin avè w e lè y ap fin avè w, y ap fin w mal e w p ap janm ka reprezante sou sèn politik la. Si nèg phtk yo te ka fin a Moïse Jean Charles yo t ap fin avè l deja. E paske Moïse Jean Charles gen kolòn vètebral. Ban m tou ban nou yon pal dat ke nou pa t konnen. Manman Moïse Jean Charles te malad. Manman yo te bezwen al Kiba manman a manman Moïse Jean Charles. Moïse Jean Charles se yon nèg ki pa gen lajan. E pi, gon senatè de la, m prete non m site l, senatè Lambert. E pi, Lamothe te premye minis, Lamothe bezwen konn sa, men Moïse Jean Charles pa gen kòb pou l pou fè de pran elikoptè pou gentan pran manman, soti kote li a pou vin avè l nan kapital, antre nan kapital la. E pi, senatè a rele, alo Moïse kijan w ye, m ap mete w avèk Lambert, Moïse Jean Charles te trè koutwa. Li di l pa gen pwoblèm, yo fè l pale. E pi, Lambert pwomèt li yon elikoptè. Kisa nou li di? Li di mèsi mesye le premye minis, m byen kontan pou òf la w fè a, men se te pou elikoptè sa manman m, pou m pran elikoptè a manman m te mèt mouri. Se jan de moun sa yo ke nou bezwen an Ayiti. Se jan de moun sa yo, se jan de òm sa yo nou bezwen an Ayiti, yon moun ki gen kolòn vètebral. Se moun sa yo nou bezwen. Se pa yon moun yon ti fay pwoblèm, he! Li gentan kape sou do l ki ta ale non, nou pa bezwen moun sa yo. Ayiti bezwen stil de moun sa yo. Pa panse lè w nan pwoblèm, moun ap pote yon bagay ba ou pou kouri pran l pase, ah m nan pwoblèm non, ou pral egrèt apre. Non, pa janm fè sa. Si ou panse, si Moïse Jean Charles te pran elikoptè sa, nèg yo t ap tou sèvi avè l. Yo t ap tou fini a Moïse Jean Charles, fini avè l. Nèg PHTK t ap tou pran l kòm pretèks, ah, w ap fè gògòy ou la. Bon se mwen ki te bay manman w elikoptè pou l te vin kite. Ha, atansyon. Nan politik pa gen kado, nan politik pa gen timoun. Dayè yo pa pran jandam nan lame. Enben nan politik yo pa rele timoun. Oswa oswa w pa sa. Nèg yo t ap fin avè l. E nèg yo bezwen etenn Moïse Jean Charles. Petitòl zanmi m ap di w. Konsitisyèl, konstitisyonèlman palan, sa vle di nan konstitisyon an, m dakò avè w, m te byen di l, m ap redi sa m te di ankò. Nan konstitisyon an, yo di nou gen 2 lang, ki se kreyòl, fransè, ki se nan konstitisyon an rete, men nan pratik manti. Èske si m bezwen pale fransè, se konstitisyon ki pral pale fransè pou mwen lè m rive nan yon biwo? Non! Se mwen ki pral degaje m kout ke kout pou m pale fransè. Zanmi m, ban m konbyen pousan to pousantaj moun ki pale fransè an Ayiti? Ban mwen l. Ban mwen konbyen moun, ban m to pousantaj moun ki pale fransè a. Si l pa rete dan kat dan lè. Si ti pitit moun, pitit mwen pa t gen chans al lekòl kay mè, ou al lekòl kay frè, ou al lekòl kay pè, pou l tande, pou l pale, omwen lè l lekòl pou l ap pale franse. Kote l ta pral jwenn franse pou pale? M p ap reponn ou zanmi m. Jiskobou. Pitit Desalin jiskobou. Fò pa kite inyorans pote w ale. Nou tèlman kite inyorans pote n ale, menm si verite a nou tande l ak zòrèy nou, nou wè l ak zye nou, nou kite inyorans fè n pote n ale. Ou menm k ap pale la, ou di ou pale de lang, grann ou te konn pale fransè? Manman w, papa w pa t konn pale fransè? Papa w te konn pale fransè? Di m, ou di 2 lang nan konstitisyon an. Se pi gwo krim. Yo te gen dwa fò wi, lang kolon an, nou pran l kòm lang nou. Nou pa di, nou ke nou pa janm dwe pran lang kolon an menm. Pou n mete l pou n ap vin pran lang kolon an kòm ofisyèl. Lang kolon an ta dwe la, si m vle, m te dwe ala, si m vle pale l, m a pale l, men nou pa t vle m, gason pou m vin di mi nan konstitisyon kòm se 2 lang, kòm t ap bay tèt la manti, mesye. Fò n son serye. Fò n pa jwe a moun. Gen moun ki konprann reyalite a. Pa vin di, pa pran pòz, pa pran dè inyoran. Pa kite inyorans pote n ale pou nou pa konprann bagay la byen, mesye. Hein? W ap di, m ta renmen, m ta renmen pou te di m ke, pou ta di m ke èske manman w ou papa w te konn pale fransè? Zanmi m, m pa di Ayiti pa gen moun ki prepare. Non. Swa jamè oken ka, m pa janm di sa. M pa janm di sa. François Leslie Manigat, ansyen prezidan, li fòme. Milande Manigat, li fòme. Plen moun, tan dot. Lionel Trouillot, la famille Trouillot, Jocelyne Trouillot. Plen moun ki fòme, m pa di, m pa pale nan kad moun ki fòme, m pa di sa. M mande w konbyen pousantaj moun ki pale franse. Tande byen. Ban m premye pa avè w. Le Canada, yo di le Canada se yon peyi bileng, yon peyi ki pale 2 lang. M dakò. Wi, li pale 2 lang. Paske yon eta pale franse, lòt eta pale angle. Men, m dakò. Ayiti, èske l konsa? Ban m pran egzanp Afrik, Kamewoun pale angle e le franse. Gon lòt ki pale angle, lòt pale franse. M dakò. Men Ayiti, èske l konsa? Nou di nou gen 2 lang, èske l konsa Ayiti? Ban m pousantaj la, zanmi m. Zanmi m, gon atou o nivo de la background intellectuel. Le probité d'intellectuel lè w bezwen gen mèble tèt ou, wi li bon toutotan w ka pale plis lang. M dakò, wi li bon. Men, pa vin di m ke lang Ayiti a vin ensere l nan konstitisyon an tankou se yon bagay m fèt avè. Ou pa ka ensere nan konstitisyon, mesye, se lang matènèl, manman, papa li ye wi. Ayiti gen 2 lang, Ayiti gen 2 lang manman, papa. Ki nan konstitisyon li vin 2 lang manman, papa, nou bay tèt nou manti, se la m ye avè w zanmi m. Zanmi m, m dakò. Lekòl la jiska mentnan li ka aprann, li ka al fè doktora nan yon bagay. M dakò avè w. M dakò, li pral fè doktora, m dakò. Si, wi m dakò avè w, mwen al lekòl, li pral fè doktora. Li pral fè dok, li pral fè yon lòt dok, li ka al fè le doktora. Men pa bliye si w pa t gen Moyiz Jan Chal Ayiti te kraze. Jounen jodi a, menm ou menm inyorans ap fè w poto ale, w ap repete pawòl Moyiz Jan Chal yo an kachèt. M konnen sa, m konnen zanmi m, zanmi m pa ban m manti. W ap repete lè pawòl Moyiz Jan Chal an kachèt. A! Moyiz te di yon bagay la, monchè, sa l di a se sa wi. Di m, kisa Moyiz Jan Chal te di nan tout pawòl l ap pale yo k pa verite? Di m, zanmi m, zanman m, di m kisa l te di k pa verite. Jounen jodi a gade yon do, konbyen, 1 dola est égal à 102 goud si l pa pi chè. Lè m te konnen, m te konnen l 102 goud. Toudè, jodi a fè 2 jou depi m te konnen l sou 2 goud. Zanmi m, m ap di nou, les ignorants, fò n pa kite inyoran pote n ale. Ok? Fò n pa kite inyorans pote n ale. Fè nou bliye, fè n bliye idantite nou. Li lè li tan pou nou chache les vraies identités nou. Li lè li tan, jiskobou zanmi m. M ta jiskobou. Mwen renmen slogan pa m nan sa jiskobou. Chak sa w di m ap toujou di jiskobou. Zanmi m. On zanmi ki di m li pa ka jwenn mwen moute sou Facebook ekri Ann pale antre nou. Moute sou paj Ann pale antre nou, w ap jwenn mwen, w ap jwenn sou paj Ann pale antre nou. Ke li sou nou sou YouTube. M pa sou paj Ann pale antre nou, ou p ap wè m pa mete la kom e m pa di m e pa pwomo m pa di m p ap pwomot atis ayisyen. Men l ap trè difisil e pou ta wè m mete yon. Yon kon bagay pou kilti lakay. M pa di m la pou kilti lakay, men fò l ban m aksè a. Si atis lan pa ban m aksè an, m pap mete l. M ka fè pwomot pou li men fò l ban m aksè an. Ok. Ann ale. Zanmi m fò nou pa kite inyorans pote w ale. Zanmi an di Moïse Jean Charles te nan lòk peyi. Martelly te lòk peyi a pou l te pran pouvwa. Sa w di m? Di m sa l te fè. Sa l te fè avèk la ville des Cayes. Ou sonje sa k te pase la ville des Cayes? Di m, pale avè m. Zanmi m, Martelly te kraze vil Okay pou l te pran pouvwa a. Moïse Jean Charles, m di Moïse Jean Charles. Martelly te kraze peyi, te kraze vil Okap. Li te kraze vil Okap. Li kraze Okay. Li kraze Sen Mak. Li kraze Gonayiv pou l te ka pran pouvwa a. Zanmi m, bon, yon moun, m dakò, m dakò, m renmen sa, poze, ou mèt, yon moun k al chache yon bagay pote pou ou, ou di l kraze kòb petwo a. M konnen sa. Ki kòb petwo l kraze? Bon l al chache l li pote pou l kraze kòb petwo a. Zanmi m ban m di w sa. Jou ilè li tan, m pral fini. M ret yon sèl ti pwen pou m fè avè nou, nou mwen pral fini, trè brèf. Li lè li tan pou n chache konnen vrè zanmi nou atravè ni nasyonal ni entènasyonal. Pafwa se pa tout moun k ap pale avè w ki zanmi w. M di nou sa, lè pitit Desalin, se pa tout moun k ap pale avè w ki zanmi w. Se pa tout moun ki di w bonjou chak jou l ap di w bonjou li zanmi w pou sa, non. Non. Pa pran l kòm zanmi. Moun ki, lè w pral konnen vrè zanmi w, se lè w nan malè. Se lè tèt ou kase, se lè pye w kase, se lè kay ou pran, moun andeyò men di, se lè kay mwen pran dife, m ap konnen kiyès ki zanmi m ak kiyès ki pa zanmi m. Enben. Li lè li tan koulye a lajenès wè kiyès, lajenès idantifye kiyès ki vrè zanmi l. Ronald, m pa konnen, m pa tèlman konstitisyon amande a, se sèl konstitisyon m pa, m pa, m feyite l men m pa tèlman pote aksan sou li paske li vrèman m pa t konn kiyès pou m te chwazi nan yo paske te gen 2 vèsyon ki te, ki te deyò. Pase men gen kèk atik ke m te m pran, m konnen ladan l pase m jwenn li nan tou 2, pase m pa konnen kiyès se te se te konstitisyon e amande an ki di, ki rekonèt sèl, yon sèl lang ki yon zanmi ki voye di nou ke konstitisyon an rekonèt yon sèl lang ki se kreyòl. Bon m pa konnen, m pa konnen si konstitisyon amande an di l, m pa tèlman verifye l. M pa tèlman, m pa, m pa tèlman, m pa konnen zanmi m si te, wi se vre si l kreyòl, si l kreyòl, si yo retire atik sa a, l ap trè bon. Pwoblèm nan, se paske Ayiti, pi gwo pwoblèm nou gen se le fran, pwoblèm Ayisyen an genyen e lè w ap panse an kreyòl pou tradui l an franse. M sonje lè m te nan fakilte dagronomi a linivèsite Karayib ki sitiye o Dèlma 29, se pa reklam m ap fè pou li, m ka di l. Gen yon pwofesè ki te fè kreyòl pou mwen ke ki rele Mèt Abdon. Li te ban m travay enpòtans, te ban m te fè yon tèz ke m t ap avanse sou enpòtans lang kreyòl genyen. M te ekri yon ti, yon ti paradòks la, non, li te ban m fè ki diferans, m te, wi, enpòtans lang kreyòl e ki diferans ki genyen ant fransè a, avè lè n ap pale fransè ak lè n ap pale kreyòl. M fin sonje rès sijè la. M ap di nou kisa m te fè nan kòm konklizyon, kisa m te mete ki te konklizyon ki te m te mete ki te fè le tour de l'université a. M te mete, m te defini konsa, m te di, lang kreyòl se lang manman nou, papa nou, mouri kite pou nou, ki san kolon yo, Koule anpil san pou yo te ban nou endepandans yon lang, pou te ban nou yon lang. Lang franse a ki se lang kolon yo ki enpòte pote pou nou. Nou pa konprann li vre. Lè y ap pale avè nou, nou pa fin konprann de seri de mo yo pa fin konprann. Lè n ap panse, nou panse an kreyòl pou nou tradui l an franse. Lè m ap ekri, mwen pa bezwen yon diksyonè pou m konn yon definisyon yon mo an kreyòl. Men, pou m sèten de yon mo franse, m bezwen yon diksyonè pou m ka klarifye m byen. Tande byen m fini pou m di. Pou m yon mo kreyòl, mwen pa bezwen okenn diksyonè pou m ekri kèlkeswa yon mo kreyòl, pou m konn siyifikasyon l. Men, pou yon mo franse m ap ekri, mwen bezwen konsilte yon diksyonè pou m sèten ke sa m vle di an se sa mo a vle di. Konklizyon m nan te fini konsa. Mes chers amis, zanmi m yo, pitit Desalin mwen yo ki anba live la. Zanmi m, m pa di w Ayiti sou papye, sou konstitisyon l egziste zanmi m. M pa vle vin fè yon deba Ayiti pa de lang. Non, sou papye zanmi m, sou papye. Sou papye zanmi m. Sou papye zanmi m. M byen di w se nan konstitisyon papye zanmi m. Eske, bon, bon, ban m verite a. Ou p ap di m. Eske grann ou te pale franse? Eske lè w t ap pale franse a grann ou, grann ou te konprann? Papa w, manman w konprann lè w t ap pale franse avè l zanmi m? Di m sa, san inyoran, en, ban m verite a. Mwen menm, manman m pa t konn li. Manman m pa t konn li. Grann mwen pa t konn li. Papa m te konn li. Yon moun p ap vin ban m manti, sa ka gen chans ou te fèt paran w te gen dwa konn li. M dakò. Men nan grann ou, ansyen zansèt nou yo, pifò nan yo pa t konn li. Men pifò nan yo pa t konn pale franse. Mesye, anvan m ale, ban m di w yon bagay. Ou panse si zansèt nou yo te konn pale franse, yo t ap vin ak kreyòl la? Yo t ap chwazi lang kreyòl la si yo te konprann franse a? Mesye, pa son serye non, mesye. Hein? Son serye non. E zanmi m, zanmi m yo k anba live la? Hum? Zanmi m yo k anba live la, son serye non. Ou panse si kol, si esklav yo te tande franse, byen tande, konprann franse, yo t ap vin ak kreyòl? E pa vre monchè. Zanmi m, hein? Zanmi m Petit Dò, se ban m verite a non. Ann pa, ann ale la, ann ale la. Il fo pa pa kite inyorans pote w ale. Hein? Hein? Si kolon yo, m di kon, si esklav nou yo, ban m chache, ban m chache. Si kolon yo te, ou panse si kolon yo, si kolon, m di si kolon, si esklav yo te, si kolon yo te, si kolon, m di kolon, si esklav yo te konprann franse a byen, ou panse yo ta pral itilize, yo ta pral itilize kreyòl? Non, swa jamè, monchè. Yo pa ta pral chache lang kreyòl la. Yo pa ta pral janm chache, yo pa ta pral chache de, ou dayè, yo ta pral chache yon ti bout mo nan chak nan, yo pa ta pral pran yon ti bout mo nan franse a. Pou yo vin pran bon yon lang men. Ou konprann? Se sa yo pa konprann. Yo pa konprann. Yo pa konprann. E paske yo pa t konprann franse ki fè yo vin avèk kreyòl zanmi m. Se sa pou w konprann. Se paske nèg ki vin avèk franse a, se paske se zan, se nèg ki toujou gen, ki kolonize mantalman toujou. Ou konprann? Yo vin ak franse pou yo fè kolon an plezi. Se sa k fè yo vin ba w franse. Hein? Jan yon moun renmen di, moun nan jouk nan tou koukou kote li èske l ka konprann pale franse? Lang franse se pou timoun ki pale, ki pase lekòl kay mè, pase lekòl kay pè, pale, pase kay frè, ki ret dans les hauteurs, ki vwayaje, la Kanada, la Frans, hein? Se pou yo. W ap di, bon, ok. Ou tèlman. Zanmi m nan ki di m, bon, m ap a yon lòt zanmi la, bon, m a zanmi m nan, ki te di, se pa vre, poukisa lè w ale nan yon tribinal, yo ekri manda an kreyòl, an fransè? Ou konn tou poukisa? Se paske, m di w m ap redi w sa ankò, se paske se sou papye. Se sou papye. Sa pa egziste nil dwa. Menm jij la lè l ap pale, tande byen, lè l kòmanse pale, kòm l ap kòmanse entwodiksyon an fransè, nan tribinal la l ap lage kreyòl. Ha! Atansyon poukisa? Hein? Poukisa? Ann ale, pale, pale, di m poukisa? Mesye sa yon serye, fò n pa bay tèt nou manti, fò n pa kite inyorans pote n ale. Monchè zanmi m, se pi gwo erè yo fè. Gon atik nan konstitisyon ki di fò l an tou 2 lang yo. Paske gon atik nan konstitisyon ki di paske se sou papye. Se nèg kolon, nèg ki toujou esklav yo ki t ap ekri, nèg ki toujou kolonize mantalman yo ki t ap ekri l. Monchè, lajenès pral bay, lajenès bay Moïse Jean Charles yon chans pou l dirije peyi a. N ap gen opòtinite pou nou fè yon travay byen fèt pou nou mete drapo papa nasyon an te ban nou an, lang papa nasyon an te ban nou an an vigè. Kote ou pwal pale lib e libè. Yo pa pral, lè timoun lekòl, yo pa pral ba l pote yon bou, yo pa pral ba l pote yon senbòl pou l pale fransè. Yo pa pral ba l baton. Zanmi m, ban m di w sa, m bliye, m kwè Paul Kagame, e pa Paul Kagame ki di sa non, Mugabe, m kwè Mugabe ki di, Li t ap santi l enjis si jou endepandans peyi l, li adrese pèp li an lang kolon an. M kwè, wi, m kwè Mugabe ki di sa paske mwen menm m swiv anpil news sèjousi an Afrik, Afriken yo. Anpil, anpil. M gen de chèf deta m ap swiv trè prè an Afrik. Sitou, m gen Paul Kagame o Rwanda. M ap swiv li trè prè. Sitou Paul Kagame. M ap swiv Paul Kagame depi yon bon ti bout tan. M kwè wi, se Mugabe ki di sa. Wi, li di, nan yon diskou li t ap adrese yon jou endepandans avèk pèp, li di, M t ap santi m malalèz, m mare pou m enjis pou m adrese ak pèp mwen nan lang kolon an. M pa konnen ak ki fyète yon prezidan genyen premye janvye fèt endepandans pou l chwazi fè diskou an fransè. Ho! Kèl in, kè, kè, m pa konprann. Se kòmsi ou touye, ou retouye, de sa nou tounen nan esklavaj ankò. Jou endepandans lan, chwazi vi, chwazi adrese nou nan lang manman nou, papa nou. Se sa k fè Moïse Jean Charles chwazi adrese nou nan lang papa nasyon te mouri kite pou nou, ki se Jean Jacques Dessalines. Jean Jacques Dessalines, bon ok. Eskize m. Jean Jacques Dessalines pa t konn pale, nou di l te, èske l te konn pale franse? Li te konn pale, ki jan m te ka di, li pa t konn pale, men li te konn, li pa t konn tande. Jan w wè moun k ap di pale, yo te gon pwòp, yo te gon pwòp lang yo te genyen nan koloni an, esklav yo te gon lang pwòp pa yo, se sa k fè ki vin ba w kreyòl la. Se sa k fè lontan te gen kreyòl bosal. Kreyòl la potko rafine konsa. Kreyòl la te gon kreyòl, yo te konn pale yon kreyòl menm bwa, kreyòl bosal. Paske kreyòl la te tèlman bout, bout, anpil. Ou konprann? Se sa k fè m kwè e yon monsenyè Ligonde, e pa li Ligonde. Ayayayay, ki fè m bliye monsenyè sa a? Eyayay, m bliye non monsenyè a. Ki te, ki te, ki prè prè k t ap ekri an kreyòl? Kolimon! Monsenyè Fritz Colimon. Wè kreyòl, lè w t ap ekri lontan, ou te konn ap ekri wi, m kwè se o, epi ou mete U, epi ou mete I ki fè wi. Koulye a, wi se WI. Koulye a kreyòl la vin swanye. Nèg yo te konn pale kreyòl bosal. E sa k fè sa nèg yo vin chwa, kò nèg yo vin chwa, nèg yo di bon. Nèg yo vin sispèk. Si yo pale fran, si yo al nan dèyè pale franse a, kolon an ap vin tande sa yo di a. Kolon yo ap vin tande sa yo di a. Kolon yo ap konprann sa yo di a. Ou konprann? Kolon yo ap vin konprann sa yo di a. Nèg yo pa t bezwen kolon yo vin konprann sa yo di a, paske kolon, kreyòl bosal alepòk li se te yon melanj ant lang kolon yo avèk lang nan tribi kote esklav sa yo soti an. Yo te vin fè yon melanj antre yo de. Yo di, a, kolon ap tande. Nèg yo pa t bezwen kolon tande koulè yo vin, bon di yo pa bezwen menm. Yo vin ap chache kreyòl pa oblije de mo. Zanmi m, mwen chwazi, e mwen gon lè m ap vini, m te, jodi a m te vle fè emisyon an, m te vle fè ti pale a plis sou la reyalizasyon de Desalin. M rete kwè dimanch m ap pote plis, m ap pale plis, m ap fè annik pale sou la reyalizasyon de Desalin, sou pwojè Desalin te genyen, sitou plis sou konstitisyon 105 Desalin, konstitisyon Desalin nan. M kwè dimanch se sou plis sa ke n ap asante zanmi m, w ap ka toujou branche avè nou nan menm lè a, w ap la, w ap la avè nou, m ap pote, n ap pote plis. A bay. Nou gen background pou sa. N ap, nou jwenn bay yo la, n ap pote pou ou pase. Diskou Desalin nan, se yon diskou pitit Desalin pran a kè. Mesaj Desalin nan yo pa t vle a, se yon mesaj ke nou pran a kè. Pou tout moun konprann. Bon, m fini parantèz kote m te nan lang kreyòl bosal avèk kreyòl jounen jodi a ki swanye a. Avèk nèg kol nèg sa yo ki toujou kolonize mantalman. Mwen menm nan poko janm rele, nèg sa yo poko janm kite esklavaj. Nèg sa yo pou mwen menm, nèg sa yo nan esklavaj modèn, ann rele esklavaj modèn, nèg sa yo nan esklavaj modèn. On nèg, pou bout viza w ap vann peyi w. An Ayiti ki nan opozisyon, bon, ki moun opozisyon moun t ap chwazi ki pi onèt? Nèg y ap pran pòz, ou di moun opozisyon an fason pouvwa. Ou pa vle bay Moïse Jean Charles lidè opozisyon. E li k lidè opozisyon mesye, pa gen lòt pòt a sòti de la. O Moïse Jean Charles ap vòl pou Moïse Jean Charles pa vòlè vedèt nan men nou, o Moïse Jean Charles Hey! Hey! Sak pase poukisa? Humm poukisa? Nou gen yon sèl moun ki se Moïse Jean Charles kap veyikile yon mesaj, kap vilgarize yon ide. Ide sa te la deja, poukisa yon nèg pat pran l? Ide sa te la deja. Al reli konstitisyon papa Desalin nan. W ap wè tout sa Moïse Jean Charles ap fè yo la. Tout bagay sa yo la. Al pase listwa. Al repase listwa nou, n ap wè yo te la. Diskou a te la. Nèg yo te kache diskou desalinyèn nan. Se kache yo te kache l. Si w konn, si w fè, si w feyite, si yo ba w listwa, si w konnen pwojè desalinyèn nan, monchè wa tèt ou wa vin santi w byen, w a di, a diskou sa m ap vin gen Ayiti w reve a. Gon prezidan ameriken ki te di, Ann fon jan pou yo toujou ap goumen antre yo. Pou yo pa janm konn kisa yo vo. Yo fè nou pa konn kisa nou vo. Yo fè w dyabolize frè w ak sè w yo. Depi frè w la vini, li pa di, je suis, li pa konnen, li di, je me nomme je suis cela. Ou di l pa konpetans. Moun nan gen dwa pa pale franse, l chaje konpetans. Yeah! Li gen dwa pa konn pale franse, l chaje konpetans. Li chaje konpetans. Se pa franse a ki... Pale franse pa konpe... Wi, pale franse yon atou, men li pa vin yon konpetans, li pa konplè pou ou. Li pa yon moun ka konn pale. Ann balans, ann pran egzanp serye. Yon franse ki pa konn li k pale franse. Sa w di m la a? On franse k konn li k pa, on franse k pa konn li, men l konn pale franse. Se pou li l bon. Sa w pral ban m la a? E pou m montre w wi. Nou, yo mete nou nan yon sistèm pou nou rayi frè n ak sè nou, pou nou rayi Moyiz Janchal, men lajenès konprann. Lajenès pran nòt. Lajenès pran nòt, lajenès t ap dòmi, lajenès reveye, lajenès ap bat bravo, lajenès ap veye. Yo mèt di sa yo vle sou Moïse Jean Charles, lajenès pa kwè yo, mesaj la rive sou yo. Ebyen zanmi m, m ap di nou sa jodi a, lajenès kanpe, lajenès debou, kreyon nou nan men nou, kaye nou nan men nou, n ap pran nòt. On sèl grenn zèl 4 la k rete. Yon sèl grenn zèl las ki rete, ki se Moïse Jean Charles. Wa, Rapè Waly, zanmi pa m, depi Chili, m salye w kote w ye a. Pataje epi chak dimanch abòne. Ou konprann? Yon sèl grenn zèl 4 plas la k rete, ki se Moïse Jean Charles, lajenès, grenn zèl la nan men nou. Nou pa pral nan eleksyon avèk phtk. Jamè. Nou pa pral nan eleksyon ak phtk. Mesaj mwen jodi a, m vle nou konprann. Moïse Jean Charles ap travay pou nou lajenès. Moïse Jean Charles ap travay pou l pa janm fè, pou l pa desevwa nou, pou l pa fè nou wont, pou l toujou kenbe flanbo, flanbo dignite a byen wo, konfyans nou fè l lan, pou l pa desevwa nou. M ap di nou mèsi jounen jodi a ki te ak moun mwen ki la yo. Jodi a nou pa gen anpil moun. A 14 moun ki la yo. Gen moun ki moute, li moute, li desann. Jiskobou zanmi m. Lè pitit Desalin o pouvwa. Pap gen l ankò. Sa w lage, sa w, sa w, pap gen bagay sa ankò Ayiti. Jiskobou zanmi m. M pap di w anyen, m salye w. Desalineman m salye w. Zanmi m, frè m Desalin mwen yo ki te avè m, ki te pataje ide yo, menm sa ki pou, menm sa ki kont pitit Desalin, menm sa ki a pitit Desalin, lajenès ki bat bwavo, lajenès reveye l, lajenès zye nou kale, nou p ap pran anana pou sizàn ankò, lajenès 2010 pa 2020. 2020 s on lòt bagay. Lajenès vle pran desten l an men. PHTK m salye w papa kote w ye a. Ba ou poko janm tande non pitit Desalin yo ap site mal. Lajan lajan petro karibe k nan men w al pote l ale. M ap di w konsa zanmi m toujou rete konekte toujou rete tout pitit Desalin yo toujou rete pozitif. Rete pozitif nan tout sa w ap fè kenbe flanbo a tout kote ou ye. Pataje, abòne avèk paj Ann Pale Antre Nou e chanèl YouTube lan, nou pa gen anpil moun, n apèn kòmanse, m kwè aktyèlman nou gen 5 moun, ou menm k ap pase abòne, tout pitit Desalin yo pase abòne avèk chanèl YouTube Ann Pale Antre Nou ki sou paj Ann Pale Antre Nou, se toujou sèvitè Lopez Richardson. W ap toujou jwenn nou sou paj Ann Pale Antre Nou ou sinon w ap jwenn nou sou paj Lopez Richardson. Chak dimanch nou kase randevou avèk ti pale ann avèk ti dyalòg Ann Pale Antre Nou. Paske lakay nou nou pa gen koutim sa a, ann pale, ann pale antre nou. Lè nou pale antre nou, lakay ou se lè w ap joure. Wè ki jan yo itilize pou pale antre nou, se lè w ap joure. Yo fè w pa kwè nan frè w ak sè nou. Yo kwè, yo fè w pa kwè nan frè w. Yo fè w pa kwè, yo fè w ap dyabolize frè w. Yo fè w ap, yo fè w ap joure frè w la. M sanble avè w fanmi m. M se ayisyen, lang m ap pale a w tande l, ou konprann mwen. Sa pèp ayisyen ap soufri an ou santi mizè a. Ou pa fouti di m sa pa fè w mal nan kèlkeswa peyi ou ye pandan frè w la ap ap soufri. Yeah! Yo met sa nan tèt ou pou dyabolize m paske m kwè nan yon ideyoloji. Yo fè w ap joure m mal ki dyabolize w k ap di w k ap joure m k ap di sesi sela paske yo fè w pa kwè. Yo toujou ou toujou kolonize mantalman. Paske chèn nan toujou nan lespri w, chèn nan toujou nan sèvo w. Men nou menm pitit Desalin, lajenès k ap sipòte Moyiz Janchal yo, nou vini pou nou di, halte la pou nou retire chèn nan nan sèvo w, pou nou retire chèn nan nan mantal ou, pou nou fè w panse otreman, pou nou fè w, pou sa yo di w ke w ye a, ke se pa sa w ye. Pou fatra yo fè w di w ke w se fatra a, ke se pa fatra w ye. Pou sa yo fè w ap fè sou lè rezo sosyo, ap joure frè w yo, ki se pa sa pou gen yon lòt panse pozitif de yon, de frè w. Ou konprann? Lè a rive pou m ale, m p ap ret anpil, lè a rive pou m ale, m ap toujou di nou mèsi. Ankò yon fwa, mèsi. M mete chapo ba devan nou. M ap salye nou desalineman. Travay la, kontinye fè travay la. Jiskobou, pitit Desalin mwen yo, pataje, like, kontinye pataje, abòne, envite zanmi w abòne avèk paj Ann Pale Antre Nou pou ka plis jwenn nou, pou n ka elaji, pou n ka elaji paj la plis toujou pou plis moun ka tande, pou plis moun pou n ka pataje ide. Menm si a moun ki pa dakò, a moun ki dakò avè nou, nou kontan ansanm avè nou. Kite zanmi w Loupès, nou prale jiskobou.